Ou renmen foutbòl, ou se fanatik oubyen sipòtè Cavali, fè kè w kontan paske sizyèm edisyon Raf Cavali a lage! Wi, pou yon sizyèm fwa, nan lide pou kolekte fon pou sipòte Cheval Wouj la, staf Cavali a ofri tout fanatik, sipòtè, anfen tout moun ki kwè nan sipòte sa k bon, posibilite pou genyen tout yon gam pwodui Apple, laptop, iPhone, mont, lè w met tout ansanm ki vo 2000 dola ameriken. Men kòman w ap ka patisipe, achte yon tikè pou 20 dola US oubyen ak lajan ayisyen nan to jounen an, epi tann tiraj lotri New York la k ap fèt 31 desanm 2020 an a midi. Depi w genyen 3 dènye chif nan tiraj lotri a, se ou menm tou ki tou genyen gwo lo a ki gen ti jwèt non l Pick Three, ki gen yon laptop Apple, yon iPhone ak yon montr Apple. Mwen konnen w renmen Cavali. Ou ka achte valè tikè w vle a, swa nan biwo Cavali a ki nan ri Pè Thévenot Léogâne, telefòn 46 45 22 22, oubyen ou menm ki nan dyaspora a, rele 9 17 656 95 91 pou tout enfòmasyon. Sonje, Cavali pa gen sponsò, se nou menm fanatik ak sipòtè ki toujou pèmèt nou kenbe. Kidonk, tout moun ki achte tikè yo, se sipò pa w ou bay ak Cheval Wouj la. Mèsi deja paske w achte tikè pa w la.